M voye envitasyon maryaj mwen bay mennaj mwen, m tande l prèske fou nan Amerika. Ban m rakonte nou. Mwen avèk mennaj an kesyon sa nou te genyen plis ke 10 an relasyon ansanm. Chak fwa yon moun nan antouraj nou mande poukisa w pa janm mande entèl maryaj, li toujou reponn, wi, maryaj pa priyorite nou, de moun ka renmen san yo pa oblije marye pou yo pwouve sa. E mwen menm antanke madan gason ke j'étais, m toujou ap kore lè l ap di sa yo, m toujou ap pale an favè li. Ti egare m te ye, m potko konprann anyen, jiskaske m tonbe sou konvèzasyon li menm avèk yon zanmi l k ap di zanmi an konsa, sa k fè l pa janm mande m maryaj se paske nou toulède pa gen papye nan Amerika, li pa vle mare pye l ansanm avèk mwen, si toutfwa l ta jwenn yon fanm ki gen papye vle marye avè l pou l ka pi fasil pou li. Lè m fin tonbe sou konvèzasyon an, m pa janm montre l pou m konn anyen. M di oke, piske nan tèt pa l li selibatè, nan tèt pa m m selibatè tou, m met kò m deyò timoun jiskaske m vin tonbe sou yon malere, m tonbe in love malere a. E m vin in love malere a 10 fwa plis paske malere a kòrèk nan peyi an, malere an ka jere afè m. Timoun o, m p ap ba nou manti, nan 10 an relasyon mwen avèk misye a, mwen menm avèk malere a te gentan gen 2 zan nan relasyon timoun. Jiskaske malere a vin mande m maryaj, epi lè m voye envitasyon maryaj la bay misye a, m gentan marye nòmalman, misye pa janm konn anyen timoun. Yon bon jou, m pran telefòn mwen, m voye envitasyon maryaj la bay misye epi m bloke l. Se rete m rete m wè telefòn mwen ap sone agoch adwat, fanmi l ap rele m agoch adwat di m men misye prèske fou nan Amerika. Èske m gen tò?